Antouka, mwen bagay sa yo, kounya la pou semèn sa la, pwoblèm manje rezoud. Sa vle di ke mwen m gen repo pa la, m ka fè ti kouche la byen alèz. Ok, dakò cheri. Aswè la cheri, tout bagay ou nan men w, tout sòs ou, tout krèm ou nan men w cheri. Dakò bebe. Bon, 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 bebe. M deyò a mwen, m deyò a. Ebyen ok, dakò cheri. Mari m pral dèyè manje. Jou ki li jou, bagay la grav wi. Kisa k grav konsa? Sitiyasyon peyi a, ti jèn yo kounye a pa vle travay. Ti jèn, yo vle gen, yo vle vin rich. San yo pa swe pou sa. San yo pa chache mete brenn yo deyò. Ay, m sonje lontan, lontan lè mwen menm te konn travay latè. M ap travay latè jou ki li jou. Ha! Se yon bagay grav wi jou ki li jou. Lè w gade mwen menm k ap travay latè jou ki li jou. Se yon bagay grav. Men latè pa pwodui ankò. Kounye a tout richès latè tout detwi kounye a la. Se yon kesyon de pwodui ki enpòte yo, se yo menm nou kiltive kounye a la. Ou konprann sa m di w la? M kwè sa w di a e zo ki li zo. Men, zo ki li zo, bagay yo rèd. Ay kounye a tout ti jèn kounye a, yo pa travay latè, sa w di a vre wi. Kounye a se yon kesyon de bra motosiklèt. Motosiklèt konsa a. Wi, se sa menm. Paske nèg yo vrèman vre, depi yo fin gon motosiklèt, yo bay latè vag. Men, an menm tan tou, lè nèg la fè yon ti travay, epi swa pa gen lapli, oubyen solèy la manje jaden an, lè vin gen lapli a tou, lapli a tonbe yon kantite, epi jaden an gate, e sa k fè nèg yo vin dekouraje travay latè. Madanm mwen di m pou m esplike nèg la tout pwoblèm. On nèg mwen wè, sèlman pou jodi a m kwaze nèg la e pantan m pantan sou li. Se vre nèg la di l ka ede m, men m pa ka pran tan m lage tout afè m bay nèg la konsa. M granmoun, granmoun, granmoun nèt. Sa m ta fè la? Wè la, lespri m tèlman bwouye la, fò m ta jwenn yon moun pou ki ta ban m yon konsèy omwen pou m ta retire kò m nan sa m ye a la paske lespri m kwense. Sa m ap fè, m pral tcheke yon moun. Ok, m konn sa m ap fè. M pral kote pè Karanklou, pou pè Karanklou ban m yon konsèy. Pito m al kot pè Karanklou pito. M ap chèche kot pè Karanklou la, li menm, granmoun li ye, lapawòl li lakay li sa chita, li ka ban m yon bon konsèy. Ban m tounen m al kot pè Karanklou pito. M al kote. Depi ti jèn nan fin gade yon bèf pou moun andeyò, li vin gen pòte pa l la. Li pa nan travay latè ankò non, yon motosiklèt l achte epi pou l degaje li, li tou konnen l fin rive wi. Li pa gen anyen ankò l ap fè ankò non. Se sa k fè koz travay latè fini konsa wi. Sa w di a e verite wi Jokili jou papa. Sa yo travay latè vre sa fini vre. Gade menm la, gade la. Gade zapoud. Gade, gade. Gade zapoud vin pou gade, gade. Bon mwen menm tèlman travay latè pa enterese m, mwen a mèt mwen, m sèvi. Oh, kòk mwen. Gason m lan. Gade gason m lan. Sa k gen la? Ki bon? Monchè, monchè pè Kankou, m pa wè w lontan. Pandan se tan la, e ou m vin tcheke la. Enben nou la gason, nou konn bagay la. Ou konnen m bezwen w la, nou pral fè, nou pral boukante de twa pawòl paske ou konnen pawòl nan bouch granmoun yo di se lò. Ay mwen m bezwen w la anpil la, m bezwen konsèy. Wi, kounye a la menm, sa n ap fè la menm, nou, bon, m ap prete pè a nan men. Talè l ap tounen vin jwenn nou, paske m p ap fè anpil tan. Enben pa gen pwoblèm. Ay lespri m bezwen poze la, pawòl nan bouch li, se remèd la, fò nou konnen. Voye misye ban mwen, pa reta misye non. Non, talè pè a ap vin jwenn nou. Jokili jou n ap vin. Wi, shit. Hey, yon bagay m ap reflechi la, wi. Woy. M pral dèyè ba yo nan men diri a m pral dèyè anvan, aprè sa m pral dèyè chabon. Mezanmi, gade jan m sezi. M pa montre mari m si m sezi, men m sezi. Paske m pa t menm konnen ke si l t ap jwenn anyen sot nan lari a. Gade jan nou grangou. Nou grangou epi pou n bagay, gade kote l al rankontre a tonton l bagay sa yo. L al rankontre a tonton l, gade kote kounye a la pou l ap ba l kòb pou l vin ba nou manje, pou l peye tout pwovizyon n te dwe yo. Li gen 3 mwa depi bagay sa a, li malad e pwovizyon n ap achte kredi. Kounye a la men tonton l vini tankou yon gwo bòs. Li peye tout bagay yo. Lè w fè pitit, lè w gen bon nèg men nan, sot nan bon ras. Se yon bagay ki bon wi. Ou wè lavi sa? Ou pa janm ka jije sou lavi sa. Bon, m al veye bagay yo tande paske m pral fè ti manje a ou mari m manje aswè la byen pase. Tee! Anfen, m al veye bagay yo la pou mari m manje. Wi ala bay pwoblèm ak kesyon granmoun nan la. Laj ap monte, antouka. Viv ti Vigou toujou ret fre wi. Toujou rete bay bon gason. Menm si pa gen bagay. Pa gen kot manje gwo yanm. Fò w rele sou kò a. Wi, wi. Bon, ok. Ban m di w, frè Kankou. Se yon bagay ke m gen la menn, k ap pase m la. Kòmsi. Ou konnen dèfwa menm lè w nan nesesite, gen de bagay ou pa ka pote boure sou li. Alèz. Se sa gason. Ou te konn manman m. Epi ou te konnen frè m nan tou. Wi gason. Tonton m nan di. Wi, wi. Frè l la. Ti bout mawouy. Wi, wi, e rasta, e rasta. Ah, nou fin dread. Dread li, dread misye tonbe men longè. Bon, ok. Kòde cheve nou. Wi. Kounye a, misye. Konnen depi aprè manman m fin mouri an, Misye fin fè antèman manman m, a, pa wè kote misye fè, pa gen moun ki tande. Pa gen moun ki tande misye. Yeah, sa k pase frè? Kòman w ye zanmi pa m? Mon frè, sa k pase menn? E pa m pa janm wè w, m pa janm tande w menn. Monchè, m bezwen w wi pou n fè yon chita pale frè. M bezwen w anpil wi pou n fè yon chita pale. Gen kèk bagay pou nou pale wi frè. M pa resi konprann sa m di w la, m bezwen w pou n fè yon chita pale. Paske de frè nou ye menn, fò nou fè yon chita pale menn. Ou konprann sa m di w la menn? Kisa k pase menn? M ta renmen wè w jodi a menn. Kisa k fè? W ap vin kote m menn? Yeah, vin kote m pou nou ka pale. Anben ok, pa gen pwoblèm. W ap vin kote m pou nou ka pale. Paske gen kèk bagay fòk nou chita nou pale yo pou nou tranche bagay yo, pou n konn kòman n ap jere ka sa. Anben ok mon frè, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fò w ta rive kote m jodi a la. Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Anben ok. Antèman manman m, l ale m pa janm wè l ni tande l. Sa tou, se avan yè m pantan sou misye. Lòt bò a, ou wè nan riyèl ki gen bèl kay yo bay lòt bò a. E la, m pantan sou misye. Lè m pantan sou li, oh oh, pou mwen menm s on zonbi. Pou m manke kouri. Se lè misye di djibodad, m fè oh oh! Li mande l èske se li menm. A monchè, m pa t kache di w, di m m panse s on zonbi. Mwen, m vle pwoche kote, m vle pwoche kote la pou m panse zonbi. Se pwoblèm mwen, misye di m ke l ka ede m nan pwoblèm ke m genyen. Pa lapèn tou, misye fèmen men m, li fè m yon kòb nan men m. Men mwen menm mon tèt 1000 goud. A men kòmsi m ta pran kòb la m pa t gen m pran l. M gade misye ban m 5500 goud. E se ak kòb sa m rive lakay mwen, m peye moun m te dwe, epi tou m peye moun m te dwe m achte bagay, m kite pou fi a. Si fi a pa gen tal dèyè yo la chans kite pou fi a al genyen, bagay nan men machann ki peye yo, e met lakay. Men, ou konnen nèg granmoun. Lè w granmoun, granmoun, granmoun nèt. Depi w wè w rive nan yon pozisyon w ap desann, se moun k ap ba w, ou tounen timoun. Ou vin restavèk. Ya. Prefere sa pa bon, diyite w la. Olye w desann yon kote, moun ap ba ou, epi w pa ka manje anpè, epi diyite w pa nan men w, ou pèdi tout sa w te ka gen kòm respè devan moun nan. Ou fin pale, gason. Misye, se tonton m ye, se vre. Men m pa bliye m granmoun, m gen fanmi pa m m ap jere kounya. Wi. Nèg la di l ka ede m, men m flou. M pa ka wè sa pou m di l paske m nan nesesite. 1, misye se tonton m. 2, e la tou, pitit mwen pa ka al lekòl nòmal, e kay mwen bout la m pa ka peye l. E pandan w wè m al lòt bò a la, mèt kay te gentan pase kote m. Se kite m kite la pou m konnen, m wè ou granmoun ou ye, m vin kote w. Ou di m kisa pou m fè, èske m sipoze asepte èd misye oubyen m sipoze di nèg la non l pa bezwen ede m, m pa konnen. Tribodad, m byen di w, se yon gwo aksyon poze. Paske ou vin kote m. E jenès kounye a yo, yo pa fè bagay sa. Kòmsi pou yo gen yon moun ki vin kote yo, pou yo di yo pral mande konsèy oubyen yo pral mande èd. Sa pa fèt ankò. Bon, kòm ou vin kote m, m ap di w sa. Sa ki pase, se sa. Gen lontan ou pa t wè moun sa. Pa vre? Gen lontan ou pa t wè l. Toutakou, e li rete l disparèt kòm yon lèt, menm jan yo di a lapòs. Ou pa gen nouvèl. Bon, konsèy m te ka ba ou, Djigodad, m pa di w pa asepte òf li fè w la, pase ou nan nesesite. Men pa pandan w nan nesesite a tou, pou kite nesesite pote w ale. Youn nan rezon ki fè m vin kote w la la pase nesesite ka koz m pèdi dinite m men mwen menm m pa vle pèdi dinite m ni tou m pa vle pou m antre nan yon bagay ki twòp pou mwen. Ou konprann sa m di w la? M pa vle antre nan yon bagay ki twòp pou mwen paske m pa konn kisa nèg la t ap fè m pa konn kote l t ap. Ou konprann tou gason m. Bon, piske w konnen e konsa bagay la ye, e ou di m konsa, ou menm panse misye te mouri depi aprè lanmò manman w. Depi w pa wè yon moun nan peyi sa, se swa l mouri oubyen l pati l al lòt bò, lòt bò nan peyi etranje yo. Aprè sa, e sa wi. Mouri an pi fasil. Pandan se tan w mouri an pi fasil. Bon, m di w m panse se yon zonbi. M gen yon pwovèb ki di w, pa tiye tèt ou nan bonbon siwo pou lè gato bon mache pou w pa ka manje. Sa m ap di w, pa al tiye tèt ou kòmsi m te ka di w pandan w wè misye pote. Paske gen defwa nèg la pa pote èd li pran pòz li se yon bon moun li pote èd ba w epi tou manti manje l, manje l vin manje w. Fè pridans. Deyò a gen yon pakèt nèg la ki vle vin gwo, gwo, gwo zotobre woule bèl machin. Men nèg sa yo pa dakò pou yo travay avèk swè nan fon yo. Ak swè nan fon yo pou yo woule bèl machin. Bon, toulèka Djibodad, fè pridans paske ou gen madanm, ou gen pitit. A ou ka sezi wè nèg la ba w lajan frè m, lajan l ba ou a epi tou sa w tande se madanm ou pitit ou k al peye sou tèt ou podyab ou pa konn anyen daprè ou menm ou konnen se yon byen l ap fè pou ou ebyen byen sa se byen kontre mal kalkile epi tou byen sa vin tounen yon epe damoklès jan granmoun jan gran papa papa m te konn di sou tèt ou lè ka di bo m kontan jès ou fè m kontan jès ou fè. Ay la ou wè la ankò m flou tou. Kòman w flou a pitit la? Ay la ou di m yon pakèt bagay, m konn sa w gen, sa w di yo m konn yo egziste. E se sa k fè m vin kote w antanke granmoun. Ou pa ban m chwa. Ou pa ban m okenn chwa non. Bon, ban m di w, mwen menm. Se magouy la tande. Non, non, non. Ay mwen menm. Sa se menm. E mwen menm, fò m ta jwenn yon ti degaje pou mwen, epi m ta jwenn yon degaje pou m ta menm ba madanm mwen yon bak siyèt pou pitit mwen ka al lekòl. Fòk ou ka byen ban m konsèy la, pou byen ban mwen l pou mwen pou m pa fè, m pa oken, oken, nan oken kontravansyon ak lespri m. Se sa m vle di mwen. E pa di m di w pa asepte l, men avan w asepte l, Veye. Ou konprann? Veye. Paske se tonton li ye. Yon pwovèb ki di w, ega ou nan fanmi, li difisil. Ou wè, ou wè, ou konn sa. Ou wè. Difisil pou wè. Men, misye, m ap ba misye distans li, m ap ba l yon distans. Pandan w ap bay la, si e li k rive sou ou avèk yon bagay, oke. Men pa prese mande. Pa prese mande. Ou konprann? Pa prese mande l. Paske w nan nesesite a se vre men, men gen defwa, menm defwa tou lè l rive sou ou avèk ide a, epi w fè ti redikil tou di a, pa gen pwoblèm tonton, ou konnen, m ap jere sa tonton. Men li pou di, o, o, bon m konnen w nan nesesite a. Kote w gen koze w ye la? Ou konprann? Ou jan wè pi kote w la, wè m prale m prale ankò konsa. Pase pawòl nan bouch ou m di w sa se lò. Men chak fwa m santi m gen pwoblèm, ou rekonfòte lespri m. Bon, m kontan sa. Ou rekonfòte lespri m. E pa mwen menm non. Mwen fè la, mwen fè la wi. Kounye a la omwen, m gentan konnen ke gen kèk bagay, m pral avè w tou piti, m ap pran, m ap pran labou a sou kote pou m pa boule. Pa prese kite. Pa prese kite sou li menm. M ap boule. Epi m pral ale. Bon, mwen frè a t ap tann nou lòt bò a toujou. Sèke m t ap diskite yon bagay ki enpòtan. M prale kot zo ki rive la. M prale non. Ou konprann? Depi lontan n ap. Dakò, wè, m oke. M oke. Ok, tan m pral deplase la. M oke pitan m. Ye. Kiyès? Oh, Dodji? Talè wi. An mache nan tout zòn nan, mande tout vwazinaj epi chèche enfo bòt. On moun tankou bagay bòt, m chèche enfo. Ou kay madanm mwen wi. Ou fè m sezi wi. Pou bout pou ateri jis kote m rete la, m pa ba w adrès mwen, m pa konn di w ou ateri jis la. Se pa sa non Betty, ban m di w. Ou konnen depi w bezwen, èvè fason ou konn kot moun nan ye. M vin kay madanm mwen wi. M pa, antoulèka kòm ou gentan vini m pa gen pwoblèm nan men chita non. Wi, tankou moun yo konn di, ki bon van k voye w la menm nèg la? Ah, mwen Betty ban m di w. Depi avanyè, m te gentan fin pale avè w. Gentan fè plis pase 2 jou, ou pa janm di m anyen, ou pa janm, ou pa ban m okenn repons menm nan telefòn, menm yon tèks, ou pa janm kite m mwen menm. Se sa m di w. Plis m chache enfòmasyon, m chache enfòmasyon, m mande, m mande. M jis ateri lakay ou menm, men an pasan kòman w ye menm? Mwen la, mwen anfòm wi, men ban m di w, m te di w konsa, ban m yon ti tan pou m reflechi. Ou gen dwa e sa k fè m potko ba w repons, men kòm ou vin la, bon, m ap alèz m ka pale avè w. Men, apre tout sa k te pase yo, m ba w m konsèy mwen te anvi. E talè, gen timoun ki konnen. Anvan ou vin plis bò de sa w ap di an, pasan m felisite w anpil. Pou ki rezon? Paske vin lakay ou, kay ou fre bagay sa m di lan. E ou vrèman, e ou vrèman nice menm. Wi, mèsi. Ann pale menm, sa w regle menm? Ah, m pa fè anyen non pitit. M la, e sou tele, e sou kabann nan m ye chita, m nan telefòn mwen konnen. M chita la, m pa ta fè anyen. M te poste m nan telefòn mwen, m ap gade sa k gen sou Facebook la, epi tou jwenn frape. Ti m ap ba w manti, sa bon anpil menm. E tout panse sa yo ki fè m pa ka ret lakay mwen, e sa m di w lan, m pran lari mwen, m mande, m mande, m mande moun plis. Jodi an la, m ateri lakay ou. Antoulèka, a yon bon sipriz ou ban mwen wi, paske m pa t atann sa t ap fèt yon jou non. Yon mò ateri pou rive jis lakay mwen. Ah, se pa bon manti non. Panse m ap panse avè w, panse m ap panse avè w konsa. Wi, m santi sa. E, an pasan, ban m di w yon bagay. M tande yon bagay k ap pale, men m pa ka konprann li. Men m di konsa, si tankou ou menm, ou fè m wè yon limyè de sa k ap pale an bòt, mwen ka pi alèz oke. Bagay m tande kòbòy, wè sa m di w lan, kòbòy, y ap di m kòbòy kouri dèyè w, kòbòy di m bagay, kòbòy ap pale, y ap di w bagay, kòbòy tire wòch dèyè w, kòbòy manke touye w, kòbòy di depi l jwenn ou l ap bat ou, bagay. M ta renmen, paske m tande pawòl sa tankou nan bouch moun twòp. M ta renmen ou menm, pèsonèlman, ou te ka ban m yon ti enfo de sa k ap pase a. Ok, Betty. Wè la, m kòrèk. Sa pè Kankou di m nan, se sa pou m fè menm. M ap pote boure sou misye al nan esike l pwoblèm mwen, men omwen m ap pran bagay la sou kote sou kote jiskaske m rive sou li. Pase yon nèg m pa wè depi tann dat, m pa ka nèg al lage vi m ba li konsa ak tout vi fanmi m, vin fè nèg la vin al bagay la, m pa konn nan kisa nèg la te, m pa konn ki bò l te, m pa konn kòman l fè konsa. Tout sa yo la e verifye, se vre se tonton m, men e pa premye fwa non e fanmi ap bay fanmi, fanmi ap manje fanmi. Sa vle di mwen ki veye kò m la, bon m konn sa m pral fè. M al lakay mwen epi m ap jere sa. M ap jere sa klè. M pa konn kòman m pral la non. Pa gen anyen ki serye ansanm avèk kòbòy. M pa t nan anyen avèk kòbòy. Se te jis kòb la m te pran. Epi bon, epi Betty, ban m di w kòman. M ta, m bezwen pou mete m alèz, ok? Pou pa ban m manti anpi tou men pou m ka konnen sa m ap fè a pou m fè. Paske m pa ta renmen tankou sa w ap di m yo la e se manti. E kòbòy ta gen rezon anpi tou. Wè sa m di w la, e di m ta renmen pou ta mete m alèz anpi tou m te ka defann ou men menm. M pa ba w okenn manti. M pa ba w okenn manti. Kòbòy, m pa nan anyen avèk kòbòy. Se jis akoz kòb lan, m pa konnen petèt ou li vini sou mwen a mawozo e avèk kòb li vin koze. Mwen menm m bezwen l. M pran l! Ebyen e kounya paske l wè anyen pa pase, kounya m pa konnen l ap chèche m kòmsi depi l kwaze avè m kòmsi l ap ban m kout wòch, l ap tiye m a wòch bagay sa yo. Ah, m pa ba w manti. Aprè m fin tande pawòl sa yo, sa ban m anpil pwoblèm. Sa m di w lan, e poutèt sa m te bezwen di w sa m di w lan. M te vin la pou de rezon. Sa m di w, m te vin la, premye rezon an, ou te gen yon repons pou ban m, e m wè Plizyè jou t ap kouri, wè sa m di w lan, m pa janm ka wè w, menm ekri w pa ekri m. Sa youn epi e lòt sa tou. Dezyèm rezon ki bay pwoblèm. Men ok wi. Kòm ou gentan mete m alèz ou pale avè m, wè sa m di w lan. Ok. So n ap bliye tout bagay ok. Men sou sa m plis fokis wè sa m di w lan. E repons lè ou t ap ban m nan. Èske tankou m ka kwè nan ou wè sa m di w lan? Èske m ta renmen pou ta mete m alèz wè sa m di w lan? Èske reyèlman vre? Èske ou mennaj mwen menm? Ok, w ap fè m ri. Pou m reponn ou, konsènan afè kòbòy la, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Wi, konsènan de di m te di w m t ap reflechi a, wi m vrèman reflechi. E m prè jodi a pou m ba w repons mwen. M t ap rele w wi, men se pa jodi a. M te jis panse, bon m te menm panse pou m t al lakay ou dirèkteman pou m te ba w repons. Men kòm ou gentan vini, m ap kite sa m ap di w la lakay. E, m p ap ba w manti. M te ka kite pil tan sa pase. Men m te vrèman enpasyan, mezanmi. M te vrèman enpasyan pou m te wè w. M pa t ap ka kite pil tan sa w ap pase konsa pou m pa wè w menm. Ok, m konprann. Men ok, m aksepte. M aksepte pou m ba w yon chans. Yon chans pou n eseye wè, pou n wè si nou ta gen yon relasyon. Men, yon sèl bagay m ap mande w. Ou wè mwen menm, jodi a la mwen kòmanse, m ap kòmanse ansanm avè w, m p ap kòmanse nan okenn manti. E sa fè w poze m yon kesyon, m reponn ou. Jis, m espere ou menm tou, ou p ap nan manti avè m tout bagay sa. Pase, m pa ta renmen sa k te pase avan yo pase ankò. Men ti ban m di w. Ou pa bezwen pè, ok cheri. Ou mèt kwè nan mwen, ok. Men m tou, m ap kwè nan ou tou, ok. Jis pou m dire tout bagay men. Ou si e ke reyèlman ou reponn mwen? Wi, bon m di w wi. Bon, m bay, bon m p ap di m bay ou menm non. M bay lanmou m gen pou ou a yon dezyèm chans. Men, men ban m di w. Èske ou ka ban m yon prèv de sa? Wi, pa gen pwoblèm non. Ou satisfè kounya? Wi, m vrèman satisfè. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, mèsi. Pa gen pwoblèm non, m te kontan wè w. M pa pwoblèm. Ebyen, ok. Bye bye. Oh! Ok. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò, bye bye. Ah, mezanmi! Ah, gade istwa! Bon, mezanmi, bon. Si se nan epòk m te konn mennen moun lakay mwen. Men Dodja ateri la, san m pa konnen, omwen l ta rele m nan telefòn li ta di m, oubyen bon, e si m pa t fè anyen, m te kite kay la nenpòt jan, kounye a pou l te antre la, pou l te jwenn ti bout kote m ap viv la, bagay sa l t ap di m, men l di m kounye a, li felisite m, mwen nice, kay mwen pwòp, bagay sa yo. Bon, e si l te vini, l pa t jwenn mwen m te fè okenn travay? Kounye a poukisa l ta pral pran m la? Ouf, antouka, mèsi wi Bondye, m te fè ti travay la. Antouka m te byen byen kontan wè m pale avè l men kounya bon bagay kòbòy sa fò m jere l wi m pa konn kòman m ta fè fò m ta jwenn ak kòbòy men m pa konn kiyès m ta fè pale ak kòbòy pou mwen epi tou pou bagay sa fini paske m santi si m pa rezoud bagay sa kòbòy pa touye m non antouka fò m jwenn a Dayou avèk Ludlove paske yo m gen pou m rakonte m rakonte yo bagay sa genlè m ap rele Dayou la. Oh frè! Oh frè m, frè m! Sa k pase? Kòman w ye gran frè? Ah nou poze. Nou poze men. Ap boute. E pa m pa janm wè w. Ah ou konnen. Mesye gade jan misye ye men. Kòman w talè? Gade jan, gade ti bagay l ap mete. Pa bagay jan Janet w ap regle frè. Bagay flannè nou. Monchè ou konn sa k pase la men. Mwen m panse w ap vin la san vès w ap parèt sou mwen la wi. Ale di lè yo wè w nan lari a pou yo ka konnen w pa gen lajan men. Ah monchè frè fò w kale kò w men. Men w ap fè ti bagay jèn jan men. Ou konnen kòman bagay yo ye nou la n ap bouje n ap nou poze. Ou konn bagay yo kòman yo ye. Monchè m bezwen w pou n pale wi. Chita la frè. Ou mèt chita la gen kèk bagay pou nou pale men. Ou konprann sa m di w la? Paske gen lontan nou pa wè, nou chita nou pale. Kisa k rete men? Kòman w ap bouje? Kòman tout bagay ye? Sa se byen, n ap byen, n ap byen anba. M konnen anba sa w ap vire men. Kot machin nan men? Ah monchè machin mwen pa gen anba la. Ou pa gen anba la men. Men pa gen pwoblèm. Bon, ok. Bon, genlè l poko vini toujou. Li wi. Bon, ban m bwè dlo. Ah! Li ta konn fè li, ay gade, li ta tèlé kò pou l parèt. Oh, gade yon kaka. Lè m rive nan fen match. Bon, fò chita pou nou gade. Men kisa l ye, frè? Monchè, ou konnen mwen jwenn avè. Konsèy yo rekonfòte m serye, men. Mwen anfòm. Eh, kiyès? Oh! M wè Ti Boda gen yon vi ki pa bon menm. Yon vi ki pa konfòtab menm. Men ou konnen jodi a si m arive la, se akòz de manman Ti Boda, se te sè m. Mwen te bay, mwen te arive la jounen jodi a. Men kisa m gen pou m di w, ou konnen la, mwen jwenn avè w pou nou chita pou nou pale de bagay. Ou konprann sa m di w la frè m? Men jan bagay yo vin ye la menm, mwen wè misye nan yon vi ki pa bon menm. Misye esplike m yon seri de bagay, lè misye esplike m yon seri de bagay, vi a pa bon vre. Mwen wè vi misye pa bon menm. Epi m ap jwenn avè w pou nou chita pale pou m konnen kisa ou chwazi fè pou misye nan ka sa. Kisa nou deside fè pou misye la menm? Bon, sa m ta deside fè pou misye, mon frè, e sa k fè m rele w pou nou pataje l. Ou konnen vi a kòman l ye. Kisa l ye? Si jodi a m gen lavi, mwen te foure tèt mwen nan sosyete a. E se pou sa m jwenn avè w, mwen pa fè anyen pou kont mwen paske se frè m ou ye. Gen bagay pou nou chita pale. Paske mwen pa di fòk nou bay Dad yon bagay chak jou. Men, nou gen tout fason nou ka ede l. Èske se bay misye yon mwayen chak jou, se pa sa ki ap enpòtan. Men nou bezwen, nan sosyete a, m pa konnen èske m ap ka reprezante misye nan sosyete a. Se pou sa mwen jounen jodi a, kòman nou ka pataje ide sa, kòman ou ka ede m nan ka sa. Se sa m vle di w jodi a. Se yon bagay konsa l ye. Bon, jan bagay yo vin ye la, sof ke nou oblije kreye yon posiblite pou nou wè si nou ka amelyore vi misye. Se yon amélioration pou nou amelyore misye, pou nou wè si nou ka mennen l yon lòt direksyon, paske nou pa kite l viv nan eta deplorab sa. Bon, ok frè, lòt direksyon nou ka bay misye, vi misye. Kòman ou wè nou ka fè sa? Se pou sa m p ap fè anyen pou kont mwen. Ok, sa n ap fè se ba misye yon debouche pou nou mete l nan yon lòt sitiyasyon ki pi posib, pou nou retire l nan vi mizerab sa. Mwen vin jwenn misye, misye di bagay yo pa bon. Misye menm arive di m li marye, li gen pitit, li gen madanm. Bagay yo pa bon pou li menm nan moman an. M arive jwenn avè w. Èske n ap ka reprezante misye devan sosyete a? Kòman nou ka fè sa? Ebyen, n ap eseye fè sa, n ap reprezante l nan sosyete a. N ap eseye fè sa. N ap eseye fè sa. Men m gon lòt bagay. Men misye pou kont li, se sèl li menm. Èske se pou nou ba l yon mwayen chak jou? Èske pou nou reprezante misye nan sosyete a? Pou n ka ba, pou n ka jwenn yon fason pou l viv? Paske jounen jodi a, si m arive genyen lajan, se manman misye mwen te bay, mwen gen lajan. Men jounen jodi a, si m wè misye nan yon pozisyon e balèz, mwen la pou m sipòte misye jan m kapab. Frè m, se ou k pou di m kòman n ap ka jere ka sa. Ebyen, n ap prezante misye nan sosyete a, kisa n ap fè? N ap prezante l nan sosyete a, nou pa kab ba l chak jou. Paske fò misye gen yon mwayen nan men l pou l viv. Mwen pa ka kite misye ap pase mizè. Paske lè m wè misye, sa pa kote m byen. Frè m, jounen jodi a ka rive ap byen pase, m gen anpil lajan. M ap byen pase, m ap viv byen, madanm, gen tout bagay. Se bon bagay ki fèt konsa. Men jounen jodi a mwen pa ka kite misye ap sibi tout pwoblèm sa yo. Se pou sa jodi a mwen te di w mwen rele w nan telefòn, se pa tout bagay mwen ka pale nan telefòn. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, pa gen pwoblèm non, jan w di an, e n ap prezante misye nan sosyete a. Monchè ah mwen kwè w pat bon bagay sa wè m pa dat sa m pa vin wè etan m pa genyen konsa yo frè. Monchè oh lè w te vin wè m nan te gentan fè yon pakèt bagay pou w toujou pa t vini monchè. Ah non monchè m pat sipoze fè tout tan sa pou m ba ou monchè. Mwen menm m konn rete avè w pa bon tan. Bon sa mwen di menm kijan w ye? Monchè e m poze m la baz m ap fè efò akò a. Ou ki yon madanm nan men ye ti gason sa pase. Bon pandan se tan w di la e m ap ba w byen. M gen kontwòl madanm nan pase m konn kote l ale. Men ti vye nonm sa, bon genlè chèn pral met nan pye misye lòt semèn nan m pa gen kontwòl misye. Konbyen timoun e konsa yo ye m gen youn nan kay la. Se mache anpil, se mache konsa. E konsa timoun ye, e konsa timoun ye. Antoulèka m kontan wè figi a wi mon konpè sa k pase menm bagay semèn avan yè nan m vin la. Sa pa t fè m byen ditou menm non. Pandan se tan m pa ka kache w. M pa ka kache w anyen la. Men w konnen, sonje menm. Ou mon konpè m, ou patnè m, m pa ka pa di w sa. Ah monchè. Se ou te konn tonton m? Rasta. Rasta. Ou pa janm te konprann misye, ou pa janm wè nèg sa nan lari, sa k pase menm? Ebyen, e sa pral di w, m pantan sou misye. Oh! Li te vwayaje? Mwen menm, frè m, m sonje m te vwayaje. Ebyen kote w wè nèg sa menm? Sa e bagay pou w ap di la, ou pa ka mande m èske m te vwayaje. Ebyen kote w wè nèg sa, paske nèg sa se yon nèg m pa wè lontan sa, mwen panse nèg sa nan bagay. Ebyen e sa m ap di w, tande m pito, mande m kichòy, men w pa ka ap di sotiz monchè. Kote m ta prale m ta vwayaje? M ap tande w konpè, m ap tande w. Si m ta vwayaje, ou pa t ap janm wè m nan eta sa, epi tou sa m t ap tounen vin fè la m ta vwayaje. Non, m pa konnen, paske nèg sa, m konn nèg sa pa isi pou mwen menm. Monchè, yè. Tann misye vin kote m. Lè misye tcheke m yon premyè fwa, pa yon dezyèm fwa, m fin planifye avè l, epi nan moman m ap ba w yon brik, m ap di w kisa n gen pou fè. Anben, pa gen pwoblèm non, m panse nou gentan fè yon pliz, nou gentan pale de tout bagay. M panse n ap tann misye ba nou nimewo l. Anben, pa gen pwoblèm non, frè m. Anben, oke, frè m. Kòm ou konnen nou pa t. Misye di Djibodat, epi m wè l di Djibodat la, frè ou konnen si e ti zoom, dakò. Bon, sa.